Fanatik mizik, bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè w pral gade videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable. Se toujou yon plezi pou m prezante w ribrik sa ki se Ti Koze sou Atis yo. Ti Koze sou Atis yo, se yon ribrik ki pale de atis yo e de karyè atis yo. Jodi a nou pral pale w de Zo Manno, Zo Manno, chantè, konpozitè, aranjè, atis varyete. Vrèman non li se Emmanuel François. Li fèt 21 janvye 1995, Dèdin, nan lokalite Diklo. Zo Manno sòti nan yon fanmi kretyèn e se la l ta pral kòmanse chante depi l tou piti nan legliz, nan sèvis legliz la, nan koral, nan jenès legliz la. Zo Manno pral kite Dèdin pou vin enstale li nan vil Gonayiv pou kesyon lekòl. E nan ane 2017, se la a Zo Manno pral lanse karyè atis li, kote ke l pral sòti mizik Lè jou m nan. Yon mizik ki pral kraze peyi a, yon mega hit. Men anpil moun pa t konnen atis la. Tout moun ap poze kesyon, ki kote atis sa sòti? Ki atis sa? Mezanmi, kote l jwenn enspirasyon pou l fè kalite mizik sa? Ebyen, Zo Manno ki wè sa avèk staff li ta pral sòti videyo klip mizik lan ki se Lè jou m nan. Zo Manno pral fè milyon views rapid vit. E se premye atis Gonayiv nan jenerasyon pa l la ki fè milyon views. Ebyen, Zo Manno pral fè yon lòt mizik ki se Pitye nan peyi lòk, paske anpil moun panse se t on kout chans Lè jou m nan. Nan Pitye, Zo Manno pral etale fason ke sosyete a viv, sitou moun ki nan mas defavorize a, e l ap mande pitye pou yo anndan mizik sa. Yon mizik ki te kraze depatman Latibonit lan, vil Gonayiv, m pa di peyi a. La a, anpil moun di la se pa t on kout chans, Zo Manno a vini pou tout bon. Misye pral sòti mizik M pa ka pi mal. La, avèk mizik sa, atis la moutre ke definitivman li jwenn stabilite atistik li. Zo Manno pral kolabore avèk anpil atis nan vil Gonayiv tankou Mesye Trezò Ipap yo sou demo pou ki se lè m mouri an sou mizik Men Pasyan. Zo Manno kolabore avèk Sizla, Zo Manno pral kolabore avèk Cardinal sou albòm Detèminasyon kote l pral sòti mizik Viktim nan ke Zo Manno te patisipe sou mizik sa. Zo Manno vin yon referans nan vil Gonayiv pa rapò yon senp refren Zo Manno sou yon mizik sa w tande a se gwo koze. Zo Manno pral kontinye karyè li nan vil Gonayiv kote ke li pral jwe enpe patou nan tout vil de pwovens yo. Se la atis la kòmanse ap fè hit, atis la kòmanse ap fè koze. Depi sou Lè jou m nan, mizik li ap mache, atis la ap jwe. Ebyen Zo Manno pral jwenn opòtinite pou ke li travèse nan peyi Etazini kote li pral enstale li Florid. Anvan li ale, li te anonse albòm li e li pral sòti yon mizik pou anonse albòm sa avèk Sizla ki se Èske m ka konte sou ou? Mizik sa rapid vit nan kèlke jou pral fè milyon views ankò. Zo Manno di mezanmi n ap mache trè trè byen, ekip Zo Manno a di n ap frape trè trè byen. E Zo Manno pral pran ti tan pou l pral sòti albòm nan ki se Nou Legal. Nou Legal se premye albòm studio Zo Manno ki gen anpil bèl mizik sou li. E sou albòm sa l pral bay yon jèn demwazèl chans li ki se Elisa kote l pral chante mizik M poko kwè. Nan mizik sa Zo Manno ap moutre sosyete a ou menm ki gen ti sè w fòk ou alèz avè l pou konnen sa l ap mennen e pou byen oryante l. E m panse se yon mesaj klè Zo Manno voye bay tout fanmi yo anndan mizik sa. Zo Manno gen plizyè lòt mizik ki fè hit sou albòm sa, Tout glwa pou Bondye, yon mizik ki mache anpil e Ou pa t renmen m vre, yon mizik konpa. Zo Manno moutre ke li se yon atis ki gen potansyalite ak kalite pou chante sou nenpòt tandans mizikal. Paske misye fè yon albòm varyete. Vin yonn nan atis ke yo tande anpil sou platfòm yo. E la a Zo Manno poze l tempo relax. Malgre Zo Manno rive Etazini, li pa afiche fasil, men mizik Zo Manno yo kontinye ap fè chemen yo e sou tout platfòm yo, ou wè challenge enpe patou, e Zo Manno ap frape rèd rèd. Dènyè mizik an dat Zo Manno se Mwen ta renmen konnen, yon mizik kote Zo Manno ap dekri sitiyasyon moun ki Etazini nan sitiyasyon difisil y ap viv, kote ke moun Ayiti pa bezwen konnen kijan moun nan ap viv, dèfwa moun nan se nan lari l ap dòmi. E Zo Manno dekri sa anndan mizik Mwen ta renmen konnen an. E Zo Manno kolabore avèk anpil atis aprè sòti albòm li an. Men tout rèv Zo Manno se fin travay tounen nan peyi li pou l vin fè lebèl li, pou l pwodui atis ki pa genyen kapasite pou yo pwodui tèt yo. E Zo Manno, mwen panse ke se yonn nan atis ki ap make jenerasyon sa pa rapò a sa l fè e sa l gen pou l fè nan mizik ayisyèn nan. Pa bliye e rete konekte ak Radio Télé Diamant Noir sou Facebook ak YouTube pou toujou jwenn ti koze sou atis yo ki pale de atis yo ak karyè atis yo.